Gen youn menm ki pa t sove. Fanmi sa pa janm byen avè m poutèt sa. M ap di verite a, mwen menm sa m fè pou sa. E li te nan tout biznis gang li, epi yo, e mwen k al fè antèman, mwen pa t konnen. M te ba nou istwa deja, m manke viktim nan bagay sa, m wè mouchwa wouj, m wè mouchwa ble, mwen m konn se drapo ayisyen. E poutan se 2 ekip ki solid ki la, youn touye lòt. Epi, gon fanmi ki vini ki di m, pastè voye l nan syèl pou nou. Nou tande? Voye l nan syèl pou yo. Bon. Di Seyè, Nou salye tout moun, kèlkeswa kote w branche, nou salye w dans le nom de Jésus-Christ. E m di Seyè, m poko janm jwenn yon moun di m sa, sa m pral fè? Yon priyè m fè rapid wi. Dieu di m voye l dans les bras de son père. Ou tande? Sè Sara di, si yo di w voye w dans les bras de son père, yo pa di w anyen. Envoyez-le dans les bras de son père. Pou moun ou travay la, li papa w. Si e dezòd ou t ap fè sou latè, w ap fè salte w. Ou pral nan bra Satan, e pa papa w li ye. A men paske l papa w ki fè w te obeyi a papa w. Ebyen m di bon frè e sè, aujourd'hui nous avons un réel plaisir d'envoyer un tel et tel, ce jeune garçon dans les bras de son père. Yo aplodi, egare, yo pa konn sa m fè di a. Nan ki bra papa m voye l? Kote l, sa l t ap fè a, èv li t ap fè a, se nan bra papa l m voye l. E pa nan syèl m voye l mwen menm. M pa gen dwa voye moun nan syèl. Pa gen okenn pastè ki gen pouvwa voye moun nan syèl. Pa okipe okenn nèg. Ou konn ki pouvwa nou genyen? M ap tou di nou sa. E sa k fè si w konnen yo touye yon moun nan ras ou, pa bay nenpòt moun fè antèman an. Se yon gwo sekrè m ap ba w. Lougawou p ap kontan ak sa m ap di la non. Gen nèg depi se li k antere mò a, menm si yo te vann mò a yo pa ka leve l. E mwen m fè eksperyans sa. Sa se yon gras Bondye fè m. Depi m antere yon moun, li mèt pa t konvèti, m fin deklare sou li, m pran tè a, m lage sou sèkèy la, la l ap rete l pouri. Ni nanm ni, ni kò a pa ka fè youn avè l anyen avè l. Sa k fè m vin konn sa? Se yon moun mwen pa t konnen. Men akoz de yon fidèl legliz, pa bliye ke gen moun wap antere kanmenm pa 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 amou pou fidèl legliz la, men gen yon paran ki pa konvèti. Men twouve ke genlè se manje yo manje moun nan. Mwen menm m pa byen konnen mwen menm. Que la terre retourne à la terre. Que ce qui est spirituel retourne à Dieu. Et je déclare que tu restes dans la terre jusqu'au retour de Jésus-Christ. Depi m fin deklare sa, o non de Jezi, fini, siyen. Ou pa gen anyen ou ka fè avè l. E gen lòt bagay m di, m pa vle di l la. Epi, gon gon malfektè k rele m. Apre 3 jou, wi. Malfektè a di, pastè, fò pa fè sa non. Men l rele m son private call. M di, kisa m pa fè a, frè a? Li di m pa frè w non, men m ap di w pa janm fè sa ankò. Ou kreye pwoblèm wi la. Ou bay pwoblèm, ou bay pwoblèm nan baz la. M di, rakonte, m pako konprann, m pèdi. Di m sa w ap di m nan klè. Li di, e moun ou sot ou t al antere samdi a. Moun ou fin deklare sou li a, se e vann nou vann li, kòb la gentan nan men m kounya la, sa w di m fè la? Mezanmi, m sezi wi. Bagay yo reyèl tande. M di bon, ban m di yon ti bagay. M pa responsab si yo te vann nou vann li. A fanmi l pou ta al pale pou yo pa t ban m fè antèman. I am a man of God. Sa m fin deklare a fini sou tè a, l mare nan syèl la. Nou pa ka fè anyen. E si w vle tcheke, tcheke m pou w wè si w ka fè m anyen. Kòm yo, nou toujou panse nou ka manje tout pastè. Tcheke m pou w wè si w ka manje m. Depi w al dèyè m w ap mouri. Paske m machann dife, m tou danjre. Bon, ou wè apati de jodi a, mwen ba met yon dezyèm sele sou li. Nou pa gen dwa janm fè. Depi n ale, pou nou tout mouri nèt. M fini, tande, m fè respè m. Gon seri de derespektan ou pa fè l avè m tou. W ap vin rele m pou di m sa m fè la, poukisa m anpeche yo pa ka pran mò a. M pa responsab nou. M pa responsab mò nou. Èske m te bay mò avè nou, m te nan lave trip avè nou, m te nan bidyonèl avè nou, m pa nan bagay konsa avè nou. On moun mouri, yo antere l, yo kite l nan tè, yo deklare l nan tè a, epi l ret nan tè a pou l pouri. Epi nanm ni pa ka, nanm ni menm si l pa t konvèti, ou pa gen dwa ka leve l. Ainsi soit-il. Se sa, l'autorité de Dieu en homme de Dieu. Se sa ke, lè w gen yon fanmi ki delese, pa bay krab fè antèman pou nou. Y ap leve moun nan, yo byen la bato, fè l pase mizè. Menm si l pa t konvèti, mwen, m pa ka voye l nan syèl, men m ka anpeche yo pran l pou y al fè, al pa fè l pase mizè. Se garanti sa m bay tout moun. Depi yon moun fè antèman, manti ou pa ka kraze l. Ou pa ka leve mò a. E pa vre. M pa ka voye l nan syèl, paske syèl li se depi sou tè a pou l te vivan, pou l te regle afè syèl li. Sa fè tout moun wè y ap fè mès aprè pou yo, se blag, manti, kòb k ap fèt, mouvman k ap fèt. Pandan w sou tè a pou regle biznis nanm ou. Aprè lamò, pa gen anyen moun ki ka voye w nan syèl. Ça n'existe pas. De Genèse à l'Apocalypse. On sèl bagay m ka rann moun nan sèvis. Ou pa bezwen al ranje l, mete ti egwi nan sèkèy, blag. Depi gen homme de Dieu, depi se li k antere moun nan, moun nan ret la nèt. Pou Jezi tounen. Pa gen nèg ki ka leve l. Ainsi soit-il. Sa se garanti nou gen. Men nou pa gen garanti pou nou voye l nan syèl pou ou. Paske, anpil fwa y ap preche nou, y ap anseye nou, nou pa janm pran okenn levanjil oserye. Kou nou mouri, n ap tann moun vin voye n nan syèl. Ki syèl? Ki bò? Ban m yon kote nan Bib la yo te voye moun nan syèl. Fè respè nou tande. So, jodi a m vin di w, veye kò w. Veye kò w, mennen bak ou byen. Wè lè w enb, w ap pwisan. W ap pwisan. Paske la pli grann feblès de lòm, se lògèy. La pli grann feblès de lòm, se rankin. E m pa menm bezwen site lòt yo, paske se yo k manman bagay lòt, pil bagay wè k pral genyen, rankin, ipokrizi, jalouzi, ou vin yon mètriye, tout se ògèy e rankin ki fè sa. Sortir de cette habitude. Soyez humble. L ap evite konfli, l ap evite brizi, l ap evite yon pakèt bagay. E ou wè moun ki renmen fè kolè la, se li ki pou kouri pou ou, pa kouri pou li. Depi ou rete kalm, l ap kouri. Si l pa vle chanje, e li k ap kouri. Paske se li k antò. Depi ou mande yon moun padon, li pa padone w, o, ou mèt kòmanse danse, ou mèt kòmanse fè aksyon de gras. Pa al goumen ak kikonk. E lè w ap mande padon, pa di pou yo tann ou padone w. Pa fè sa. Si moun nan gen kè de padon li menm, l a padone w si l vle. L a di sa. Men si w wè l pa di sa, kite l avèk ògèy li. Labib di lè w mande padon, ou pran yon chabon dife ki te sou tèt ou a, paske lè nou toulède an kolè, nou fache, se de chabon dife ki sou tèt nou toulède. Lè w mande l padon, ou retire chabon an sou tèt ou, ou met sou tèt li. Kounye a l vin gen de. L ap griye pou kont li, l ap boule pou kont li, pa anmède l. E se chabon sa yo ki pral touye l. So, wè, si nou te konn sekrè sa yo, ou pa, li biblik wi. Li biblik, m pa gen anyen m ap di w ki selon pastè Gadel non. M kwè pa gen moun ki gentan ban m tèks sa deja. Ki moun ki gentan jwenn tèks sa ban mwen? Quand tu demandes pardon à quelqu'un, tu enlèves le sort de ta tête et tu mets un deuxième sort sur sa tête. Ok? So kounye a, ou te gon sèl, li te gon sèl, kounye a ou pran chabon pa w la, ou met sou pa l la, epi ou menm ou free. Sa ke depi moun pa ka mande padon, pa okipe l. Strès k ap touye l. Figi l ap toujou frèjèt, l ap granmoun, vyeyi pa fòs. Li tou gen pwoblèm atikilasyon. Depi w moun ògeye, ògeyez, rankinyè, rankinyè, ou p ap gen fòs nan atikilasyon yo. Paske nanm ou pa an eta. Nanm ou tonbe. Ou tande sa m di la a? Oh, m pa gen fòs manti, pa okipe l. Depi w wè l ap pede di w sa, e pa granmoun li granmoun vre. Se ògèy li gwo, gon bagay li pa janm, li pa janm libere. Anhan. M ap ba nou poul la pou nou ka veye yo. Paske jodi a la, nou rive la, n ap pede priye, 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 Seyè Jezi, men nou antre nan men w, Papa Jezi, epoutan anyen nou pa regle. Pandan ke sa ki senp pou chanje a, e li pou chanje. E se konsyans pou pran. E m pral fè yon apèl la pou m priye pou kèlke moun ki pa ka padone. Gen moun ki an verite li pa ka padone li menm. Ou konn poukisa ou pa ka padone? You feel you too high. You feel you better than everybody. You feel you too good. You too great. Every time people did something for you, against you, people complot against you. Manti non. On vye ògèy moun nan genyen wi. Fò m priye pou ou wi. You need prayer, you need a big prayer, a lot of prayers wi. Oh oh. Ou bezwen gwo priyè ou menm. Si w pa mande padon. Gen moun li pa janm mande moun padon non li menm. Non, se moun ki toujou fè l. E moun ki toujou fè moun sa. Depi w wè moun sa konsa, on mons li tounen wi. Li pa janm fè moun anyen, se moun ki toujou fè l, yo toujou rayi l, yo toujou pa vle wè l, yo toujou ap atake l, yo toujou ap fè maji dèyè l. Depi w wè moun konsa, li kòmanse divage, li kòmanse tèt la pa bon. Tande? Paske on moun fò w ka pran konsyans ke w fè moun tou. E lè yo mande w padon, fò w ka padone. Gade, m pral ba w kèk tèks pou konprann sa k rele le pardon. 1 Jan premye vèsè 9. Paske m pral tèmine, m pral priye avè w e m pral priye a on 3 moun ki pa ka padone. Gen moun, li pa gon kè de padon ditou. Li pa gon kè de padon menm, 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 non li menm. Toujou vire, li pa nan afè padon a moun. Si nous confessons nos péchés, hein, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. Men se si nous confessons nos péchés. Sètadi ke fò n aprann konfese peche nou pou n mande padon. Sa se 1 Jan premye vèsè 9, m pral li Sòm 29 vèsè 11. Li se à cause de ton nom, ô Éternel, que tu pardonneras mon iniquité, car elle est grande. Matthieu 18, verset 21. Alors Pierre s'approcha de lui et dit, Seigneur, combien de fois pardonnerai-je mon frère lorsqu'il péchera contre moi? Sera-ce que sept fois? Jezi pral reponn nan le vèsè 22, 23, 77 fwa 7 fwa. So, mwen avè w nou poko janm padone sifizan. Fò n aprann kontinye padone. Mak 11, vèsè 25. Mèsi pitit mwen yo. A konsa nou konprann lekòl la nèt wi. Konsa nou fin konprann lekòl la nèt. Nou konprann sa m ap fè la. O depa, anpil moun pa t konprann mwen non. Gen yon moun ki te rele m menm, li di m pastè w pale twòp nan priyè a. Li pa konprann, e pa fòt li. E pa fòt li, li pa janm fè bagay serye. Li pa janm yon moun serye k ap pale pou li, k ap ede l. Ou konprann? E lè sa a, m te santi m blese wi. Si m te nan nivo sa a, m pa t ap okipe l non. Lè sa a, m santi m blese, m al eseye chanje priyè a. Bondye di m fè respè w tande.